Medam e mesye, bonswa ankò. E menm nou menm nan ki retounen avèk show jenès la ke nou tout konnen, ke nou abitye fè, ke nou anime emisyon sa, yon emisyon ki pase sou chèn YouTube sa, ki rele Yes TV. Se yon mwayen pou nou pèmèt chak jèn e chak sitwayen ayisyen konprann ti moman ke yo te genyen lontan ki te konn pase, e pa rapò avèk talan ke yo genyen, ke yo kapab pwouve sou sèn sa, ke nou bay espas sa pou tout moun. Yon espas ki lib, yon espas ki prè pou tout moun, pou nou pase ti moman ansanm avèk chak grenn sitwayen ki vle patisipe nan show sa, pou n di w ke jodi a, ankò yn fwa, se toujou yon espas ki ouvè. Ke nou abitye fè l, nou prezante show avèk plizyè moun, nou pran granmoun, nou pran timoun. Jodi a nou pran yon jèn gason, yon jèn gason ki se rapè, ki konn chante e ki fè anpil pale de li nan Koulikou de Chili. Donk, ankò yon fwa, n ap prezante w yon sitwayen ki pral prezante tèt li, ki pral di ki moun li ye, ki kote l sòti, menm si nou konnen, men sa ta enpòtan pou ou menm pou w konnen ki kote sa sòti. Bon, salut, bonswa, e m ap pwofite okazyon pou m salye tout moun ki ap pwal gade videyo sa a, swa demen aprè midi oubyen aprè midi an oubyen demen maten tou. M konnen videyo a ap toujou la, n ap toujou gade l. Non pa m, m panse anpil moun konnen l, ki se Donès, men gen anpil moun ki rele m Pi Djak. Paske m se yon nèg ki trè djak nan mouvman yo. Paske m se yon rapè, e m fè koumetraj tou. M gen anpil lòt bagay mwen fè. E m ap pwofite okazyon tou pou m salye Mesye Wood. Espesyalman tout moun nèt an jeneral ki pral sipòte chanèl sa, Yes TV, konprann? E ki ap abòne, like epi pataje chak videyo n lage, paske a chak fwa nou like, nou kòmante, se ankourajman li ye pou nou menm talan yo ki ap travay pou nou fè jenès lan plezi. Ok? Ok, se emisyon chofe, emisyon an toujou chofe, jan n ap gade la, se yon emisyon ki tou fe tou flam ke nou pral kòmanse. Ankò yon fwa, nou konnen ke mizik se, m te kapab di mizik se lanmou, mizik se pasyon, mizik se tout sa ki genyen de mòd de vi. Mizik se yon kategori de santiman ki degaje sètèn fwa. Donk, nou resevwa rapè a nan show a, Pityak, ke nou konn wè nan plizyè tip de videyo funny. E nou felisite l paske pou kouraj li, pou kouraj ke l bay tou pou l patisipe nan show sa, e pou l vini pou l di ke men sa l ap fè, e pou sipò ke l bay avèk rap ayisyen an, ke nou konnen se rap kreyòl, ke yon mouvman ke tout moun m te kapab di motive pou li, ki pèmèt jèn nan geto yo reyisi vi yo pafwa. Si n ap pran egzanp Izolan, egzanp Fantom, anpil nan yo reyisi vi yo pa rapò avèk ti mouvman sa. Petèt si pa t gen mouvman sa, gen anpil bagay ki t ap fèt. Donk, pou n kòmanse, n ap di atis la ki kote l sòti, e nan ki vil ke l sòti, e ki aktyèlman ki kote w ap viv, e kisa ki regle menm an matyè de edikasyon, e kisa, ki klas ou te fè, oubyen ki nivo detid ou ke w rive, egzakteman. Ok, bon, mwen menm, m soti Jakmèl. M soti Jakmèl, men pakou yo, yo anpil. Pakou yo, yo anpil. Mwen fè yon pati Jakmèl, mwen fè yon pati Pòtoprens. Ok? Epi, mwen ale lekòl, bon, m se yon moun pwofesyonèl tou. Paske mwen fè ebenis. Mwen fè ebenis, so m al lekòl klasik epi m al lekòl pwofesyonèl tou. Sa fèt, se yon bagay ki enpòtan trè souvan. Mwen menm mwen fè erè sa tou paske lè m te lekòl, m pa t jwenn okazyon sa pou m te aprann yon bagay teknik. Lè w gen yon bagay teknik nan men w, li enpòtan pou sove vi a. Pafwa ou konn bezwen etidye yon bagay e mwayen an pa pèmèt paran w avanse avè w pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye. Donk, si w konn. Jan nou di a ke yon aprann yon bagay teknik se yon bagay ki enpòtan nan vi a, pou sitou ou menm jèn k ap evolye. Donk, pou n kòmanse, Rasta, ou di ke ou te leve Pòtoprens, èske se Pòtoprens la ki mete rap nan sen w, oubyen depi Jakmèl, ke nou konnen Jakmèl se yon vil touristik, yon vil ki kote, yon vil ki kote gen anpil bèl moun, gen anpil, m te ka di achitekti ki genyen, e gen anpil ansyen kay ki genyen ke lè n ap gade achitekti de vil sa, nou di se yon bagay ekstwòdinè. Pou zafè kanaval, se pa pale de Jakmèl paske se la tout bèl bote yo ye, se la kanaval etidyan ye, sitou lè w ap pale de Jakmèl. Donk, se yon bagay ke nou p ap janm bliye, nou pral fè ti koze sa a avèk nou pou nou konprann kòman Jakmèl te ye e kòman vil la kòmanse. E pou n ale plis, n ap di èske se Pòtoprens rap la antre nan san w oubyen depi se Jakmèl ou te kòmanse? Pou byen di w, m s on moun mwen renmen chante depi lontan. Depi m piti, mwen renmen chante. Men nòmalman, depi m Jakmèl, mwen te nan yon gwoup ki te rele New Star, e sanzoubliye m ap salye chak grenn frè m sa yo ki pral gade videyo sa a, New Star DC, nan blòk pa m, Dekouze. Konprann? Nou fè anpil hit, nou fè anpil hit. Aprè sa, chak nèg vin lage yon kote pa yo. Konprann? Gwoup la vin kraze. Men mwen menm, m te toujou kenbe la, paske lè mwen rantre Pòtoprens, m jwenn anpil patnè m. Nou toujou ap travay. E jiskaprezan, mwen renmen rap kreyòl. E m panse m ap mouri ak rap kreyòl sou kè m. Paske mwen renmen chante. Menm lè m p ap fè hit mwen ta dwe fè a, e m ap travay pou m fè l. Men m ap toujou chante paske m renmen rap kreyòl. E se sa ki fè m fyè tou, lè m fè yon mizik, lè m lage l mwen jwenn anpil kòmantè, anpil patnè m, w konprann, menm moun ki pa rekonèt mwen ap di m, yow P-Jack, felisitasyon man, felisitasyon, travay pi di man. Si w kontinye travay konsa, ou ka reyisi. Ou wè sa m di w lan? Donk, reyisit se li ki enpòtan. Reyisit se sa ki, m te kapab di ki enpòtan pou jèn nan. Lòske jèn nan pran evolisyon nan yon aktivite ke l kwè ladan l, donk li motive, se youn nan fason ke l kapab reyisi nan lavi a. Donk, e ti kòmansman vi w ke w te kòmanse Jakmèl la, kòman sa te ye? Èske, ou te, kòman mòd de vi a te ye? Paske si n ap pale de lontan, jan bagay yo te konn fèt, pa rapò avèk jan ti jèn te ye, se al nan dlo, al benyen nan rivyè, fè anpil pakou. E kòman sa te ye, Jakmèl? Anpil bèl plezi. M p ap ba w manti, mwen leve nan yon blòk, yo, anpil bèl bagay. E m p ap ba w manti, plezi an te vrèman bèl pou mwen. Lè m te Jakmèl, m te gen anpil zanmi, e te gen anpil bèl ti mouvman tou. Te gen anpil bèl ti mouvman, chanpyona, pwogram. Nòmalman, fò m ka di sa, bon, e m se moun legliz mwen ye. Konprann? Sa ka rive, bon, nou konn kijan bagay yo ye. Depi w kòmanse rantre nan laj, chak moun yo fè chemen pa yo, manman m, papa m, moun legliz yo ye. E m mèt di, fanmi m an jeneral, se moun legliz yo ye. Donk, pou n ale pi lwen, nou konnen ke anpil souzestimasyon de kesyon rap kreyòl. E rap kreyòl, se te kapab di se pwezi. An menm tan, si ke ou fè rap kreyòl, si ke w ap fè rap, se pwezi. W ap resite powèm. Se sa ki pèmèt yon jèn enspire l. Se ka di se tan lontan an, lè l t ap viv nan moman an, li t ap gade bèl timoun k ap pase, li di kèt fò l ta ekri yon ti powèm. Omwen fò l ta al nan rivyè a, li gade orizon an, li gade bèl flè ki gen nan rivyè a, bèl dlo k ap kouri. Li di kèt sa enspire l konfyans pou l ekri yon ti chante oubyen e fè rap. Blag yo te konn bay yo, animasyon ki te konn gen nan katye yo, sa pèmèt li enspire de rap. Si n ap pale de nèg geto, nou konn sa l ye deja, se tout sa k ap pase nan geto a, fristrasyon, nèg yo degaje atravè rap kreyòl. Donk, sa pwouve w ke rap kreyòl se yon bagay ki nan san yon jèn ki leve nan geto oubyen ki leve nan yon vil pwovens kèlkonk, oubyen nan yon vil de rezidansyèl, l ap eksprime sa l santi, kòman l viv moman sa yo. Donk, se youn nan mwayen jodi a pou nou pèmèt Rasta pou nou di Pityak kòman li konprann ti enspirasyon sa yo lè yo t ap vin jwenn li nan katye bò lakay li, kòman li te santi l. M p ap bay manti, rap se pwezi. Pafwa, lè yon nèg fè rap, gen anpil moun ki toujou ap minimize l, pafwa pou stil li, e gen anpil moun ki toujou ap di tou, tandans sa a, se yon tandans ki, an m ta di sa, vagabon, ou konprann? Mwen menm m pap bay manti, tandans rap la se yon tandans mwen renmen e m ap mouri pou li. Paske gen pafwa, gen kèk bagay w ap andire, si ke ou pa t konn ekri, ou pa t konn chante pou ta ekspire jan de bagay sa yo, bon m ka di ou swa ke ou te gen dwa fou oubyen tou ou te gen dwa pèdi bon sans ou. Pase gen anpil bagay mwen menm, m pa gen yon album kounya, men ou wè tout sa ki pase m, tout sa ke m ap viv, yo la. Yo la, yo ekri. E yon moun di m ba w de twa mizik, demen si Dye vle la sou vi m. Ou wè sa m di w lan? M ap bay li. Donk se jisteman sa ki pèmèt chak grenn moun e ki renmen rap konn sa sa vle di, ki konnen enspirasyon yon moun. Paske pafwa ou gen yon bagay k ap trakase w, ke ou pa gen moun pou adrese l, men senpleman ou gen dwa gen yon plim, ou gen yon kaye, ou kapab ekri l. Donk, lòske w ekri l, se an vè ke w ekri l, se ansanm de powèm, de pwezi k ap resite ladan l pa rapò avèk santiman ke w ap degaje nan kout plim sa yo. Rasta, èske sa pa konn rive ke w ap tande yon chante ke w fè epi dlo koule nan zye w? Chak jou sa fèt. Men poukisa? Paske m viktim de sa m di an e chak fwa sa ki rive m nan, m santi l repete menm lè se mwen k repete l, li fè m mal. Ou konprann? Li fè m mal. Èske ou ka bay, m te ka di, èske ou kapab di fan YouTube yo, èske ou kapab di yo, esplike yo ki tip, ki yon mizik ke w te ekri ou menm pèsonèlman, ke w santi ki frape w, e chak fwa w ap tande l, ke w santi ke w ap reviv menm moman sa yo ankò? M gen yon grenn mizik ke m te ekri, e chak lè mwen menm m ap tande mizik lan, li fè efè sou mwen. E prezans pa m, m konn ap pase mizik sa, mwen konn nan machin m ap pase mizik sa, gen moun k ap gade, k ap tande mizik lan, prezans pa m, yo konn kriye. Yo konn kriye. E tit mizik sa, m panse trè pwochènman n ap jwenn li sou chanèl mwen an, e ki di kwè mwen, mwen p ap janm bliye w. Malgre tout bèl moman nou te pase. Ou konprann? Pil bagay, pil bagay, pil bagay. M kwè nou mèt espere sa, n ap jwenn li sou chanèl mwen an e n ap jwenn li sou TV tou. Yes TV, n ap jwenn li sou Yes TV. Ok. E tit mizik la se Kwè mwen, Kwè mwen. Kwè mwen. E sou chanèl Donès Donès Polisyen. Polisyen, ok. Donk, n ap ekri non chanèl la anba ekran an. Donk, gen yon mwayen pou kapab al vizite l, pou w kapab tande mizik yo e pou fè konesans avèk atis la. Donk, se youn nan bagay ki kapab fè w ede l e pèmèt li avanse, pèmèt li grandi, pafwa pou sa l bezwen pou l kapab rive jwenn. E chak fwa w fè sa, se, m te kapab di se 10 ou 15 moun ke w retire nan, m te ka di retire nan kesyon e strese, nan strès. Sa vle di, ou chache strès lakay chak grenn moun. Paske ou pèmèt atis la ekri, ou pèmèt li chante, ou pèmèt li al nan studio ke li anrejistre yon mizik. Donk, ankò yon fwa, Donès, èske ou, lè w te fèt, t ap renmen, lè w te fèt t ap jwenn e renmen yon jèn fi, èske sa pa t konn rive ke se son de tèks ke w ekri e w konn ap resite ba l, pa egzanp? Non. E, m ka di sa, dans le temps passé, dans le temps passé, lè m te konn ap renmen, m ka di sa, bon, m mèt di m pa t konn koze. M pa ka bay manti. Lè m di m pa t konn koze a, m pa t gen tan pou m te koze avèk fi. Paske nan milye kote m te ye a, e jan nou te kanpe a, nou menm nou te gen yon staff. Nan milye kote nou te ye a, nou pa t gen tan pou n te koze. Ou konprann? Paske m te toujou jwenn moun plis rive sou nou ke nou rive sou yo. Ou konprann? Mwen, pou mwen menm, donk, ke tout moun wè se animatè emisyon an, donk, e sètèn epòk sa, m te kapab di se yon bagay ki te konn make nou, pafwa nou konn fè ansanm de staff nou, jan nou konn di a, nou konn fè konkou sa. Si nou jwenn moun nan, nou te twouve ke li yon ti jan pi fasil, nou te twouve moun sa twò fasil, donk, nou te toujou ap eseye fòs nou. pou nou wè konbyen, gen moun ki ka di ke sa ou pran 1 an, ou pran 2 zan, oubyen ou pran yon mwa pou rive sou fi, paske moun nan konn di l difisil, nou fè eksperyans lan, n al pale pou nou wè kòman nou kapab degaje lespri nou. E pafwa nou konn pran Darren Junior, nou konn pran Alan Cavé, nou konn pran chanson sa yo, nou konn pran rap tou, pafwa e de chanson rap ki make prezans nou. Pa egzanp, King Passy, Original Rap Star, nou konn pran ladan yo nan mizik sa pou n titre pou n al pale avèk yo. Sa konn make nou lontan lè ou menm w ap tande e ti chante sa yo epi w wè moun sa vin parèt e li lage l nan stil pa l. Donk se yon bagay ki enspire w. Donk Rasta, èske ou kapab di moun yo èske ou gen pitit, èske ou marye tou sa? Ya bon, wi m gen yon pitit. M gen yon jèn gason ki gen 7 an. Non misye se James Curry Polissin. M pa marye. M pa marye. Aprezan la m ka di tou m son moun mwen lib. E m pa chwazi gen mennaj, m pa chwazi gen madanm. A si gen yon kandida ki bezwen poze kandida, èske l pa ka jwenn posiblite a pou l poze kandida? Non, l p ap jwenn posiblite a paske m pa vle ankò, m pran twòp echèk e m fon poze, m ap viv jan m dwe viv, m fè yon poze. Ok. Donk, lavi se sa sitou. Lavi se yon rekil ke w pran pa rapò avèk de evenman ki pase, pa rapò avèk de bagay ki pase ke ou rete nan ou menm pou di tèt ou konsa, jodi a, èske m pa ka fè pi bon chwa? Èske mwen pa ka fè yon lòt bagay ki otreman de sa m te konn fè avan? Donk, lavi se konsa. Lavi sitou, se rekil la ki ka pèmèt ou grandi, ki ka pèmèt ke ou aprann. E chak fwa ou aprann, sa pèmèt ke ou evolye pa rapò avèk yon epòk. Donk, se sa k lavi. E sitou, nan domèn ke ou ye a, se rap. Donk, ou pa genyen pou enkyete paske chak fwa ou jwenn elan pou pase moute, m panse se sa k pral fè 10, 15 moun pral apresye talan w k ap di kèt yo vle chita bò kote w oubyen yo vle al avan. Donk se sa k lavi. Èske e nan tan ki te pase yo Jakmèl, jan n te di a, Jakmèl se yon vil touristik ke tout moun ta renmen vizite e si w pa ko konnen l, m swete ke ou al chache konnen sou Ayiti, pou al chache konn Jakmèl paske Jakmèl e la k bay anpil bèl moun ok, anpil bèl fi bagay sa yo, nou konnen sa deja. Donk èske lè w te Jakmèl, ou te konn ap viv a staff ou, èske pa gon ti chante kèlkonk, yon bagay ki te konn make, ki make w, oubyen yon aktivite kiltirèl, yon jwèt kèlkonk ki te konn make w? Gen anpil aktivite, gen anpil bagay ki konn make m. So, m te konn jwe boul tou. Premye bagay ki make m nan vi pa m Jakmèl, e m pran prizon pou rans. M pran prizon pou rans, m pa ka kache. E kote ke m t al nan chanpyona, te gen yon ti anbouteyay. E m son moun mwen m gen gwo san, anpil moun konn sa. M trè dosil men e m gen gwo san. M ka di m pi mal ke Fantom, tèlman m gen gwo san. Epi se an menm tan, pandan ke moun ap kouri, moun ap kouri, lè gen yon patnè, misye pran yon dlo, l ap vide sou moun. A! M di misye non, lè m di misye non, misye pa tande m. A, m soti pou misye. Lè m demare misye, papa misye se te yon kazèk oubyen azèk. E papa misye te ye. Epi, bon, misye kouri l al antre anndan lakay li. Lè l al antre anndan lakay li, m soti m pran lari a, staff mwen dèyè m, epi m ale pou m al pran misye. Lè m ale pou m al pran misye, a, gwo lòbèy, gwo lòbèy pete. Epi, sa k pase, misye li menm, li rele Jakmèl, li fè sesi, li fè sela, paske misye te gen yon, te gen yon, kijan m ta di sa, li te gen pouvwa l, li te gen pouvwa l pou l fè sa l vle, paske li te toutè an menm tan an tou. Men aktyèlman la, m ap viv, men misye, sa l fè l peye l. Ou konprann, misye ale li menm, li devan. Bon, se donk se lavi, se sa k la. Donk, la sa ankò, nou konnen ke aktyèlman Ayiti se youn nan peyi nou kapab di jodi a ki pa trankil, ke ou pa ka viv endepandan, ou pa ka viv selon vi ke ou ta sipoze mennen an, ou ta di ke w ap fè vi w lakay ou. Men, Rasta, kisa w ta swete ki pou chanje lakay ou? E ou menm, èske w ta swete al reviv lakay ou epi pou viv trankilman jan tout lòt peyi ta fè l pou pitit tè yo viv kòrèkteman? Kisa w ta swete sa? m ta swete pou m ta al viv lakay mwen. Men, gen yon grenn bagay. M panse tout moun ki pral gade videyo sa a, y ap tande e y ap konprann sa n ap di yo. M panse nou chak grenn Ayisyen ki kite Ayiti, se pou yon bi byen detèmine nou kite Ayiti. Si se pou jwèt, m pa kwè gen yon moun ki t ap kite Ayiti pou l vin yon lòt kote, espesyalman Chili. Ok, m ta renmen al viv lakay mwen. Men, pou nou al viv lakay nou, fò nou gen otorite ki ta pran responsabilite yo. Si yo pa pran responsabilite yo, al viv lakay, kijan nou pral viv lakay? Mwen menm m p ap ka al viv lakay. M gen dwa retounen lakay, m gen dwa, bon, al pase vakans. Wi, al pase vakans, men al viv lakay. Ou p ap travay. Premye pwoblèm nou genyen nou menm. Nou al lekòl, nou gen konesans, nou gen kouray. Nou ka travay. Nou pa gen travay. Nou pa ka aprann anyen. Nou fini lekòl, nou pa ka al nan inivèsite. Tounen lakay, nou oblije al nan yon lòt peyi n al fè vye djòb, djòb pou nou pa ta fè, nou oblije al fè l. Ou konprann? Sa nou pa fè lakay nou an, nou oblije al fè l nan yon lòt peyi. Konprann? Men retounen lakay, se yon bagay k ap difisil, difisil, difisil. Lakay se lakay, nou renmen lakay anpil, pa gen kote nou renmen ke lakay. Konprann? Nou viv alèz, nou fè sa n vle, nou pa nan peye bil lakay nou. Men, bagay yo konplike, paske pa gen moun k ap panse pou nou. Tout moun, yo pa, tout otorite yo, yo pa panse pou pwòch yo, yo panse pou pòch yo. Donk, e m te kapab di se youn dè pawòl ki frape m fò. E chak fwa m santi e santiman sa yo k ap degaje ka yon jèn ki vle travay, yon jèn ki gen kouraj, ki gen fòs e detèminasyon pou l rive. E li bezwen travay, li bezwen reyisi vi l. Li ta bezwen ke pou l gen yon mari, li ta bezwen pou l gen yon mari oubyen yon madanm, donk pou l ap travay, pou l okipe fanmi l. Men trè souvan ke yo pa ban nou posibilite sa. Yo prefere imilye nou, yo prefere gade nou mal, yo prefere prejije pa rapò avèk X oubyen Y. Donk, nou wè ki nivo nou, ki kapasite nou genyen. Si nou jwenn, nou ka fè. Malerezman, se nan peyi blan oubyen nou vin chache ti lavi ki genyen pou nou, ki pou itil pwòch nou, ki pou itil fanmi nou. Donk, se youn nan moman ke Leta ta sipoze gade, ta sipoze konprann e tande jèn ki vle reyisi. Pa kèk jèn. Ou pa pral pran kèk grenn jèn epi pou di ke ou pral fè reyisit avè l. Men se ansanm de jèn, mete yo an kolektif. Paske gen ansanm de bagay ke nou jwenn isi, ke y ap achte isi, tandiske lakay nou yo pran piyay. Mango, papay, lapapen, anpil de bagay ke nou kapab transfòme an lòt pwodui. Men malerezman, nou pito vann tè, nou pito vann tout sa nou genyen e nou prefere al achte lòt bagay etranje lakay nou. Donk, se youn nan bagay ki make nou menm jèn ke nou vle viv, ke nou anvi viv, nou pa ka viv. Rasta, èske tou e manman w, papa w, y ap viv toujou? Èske yo la? Wi, manman m la, papa m la. Mwen di tout fanmi m la nèt. Frè m, sè m, e m p ap bliye voye yon gwo kout chapo pou sè m ki se Rosenie Policin. Aktyèlman la, m panse la li pral viv videyo sa. Kote ke l ap viv Boston, ki toujou ede m nan kèlkeswa sa m vle fè a. Paske l vle m viv byen, li vle m avanse. Yon gwo kout chapo pou li. Pandansetan l pral gade videyo sa. E m konnen tout sa m fè l toujou pataje l pou anpil moun gade l. Li renmen m anpil e mwen renmen l tou, m p ap janm sispann renmen l. Donk, e wi, se lavi, paske mwen menm tou mwen gen yon sè m ki ale, donk li devan, se lavi. Donk, si w gen yon sè, ou gen yon frè, ou sipoze pran santiman manman w, papa w, ou sipoze bay afeksyon ki merite, paske yo merite sa, yo fè yon gwo pote gason tankou w, e jodi a k ap vann e yon mesaj ki gen yon sanm de ekriti ke l ekri, yon ansanm de panse ke l ekri e pou l vann. An karikati ke li fè lavi tounen de mizik an chante, an pawòl ke l eksprime santiman l. E Rasta, èske ou kapab di nou, menm si se an pale, èske ou kapab di nou, lè m di an pale a, sa vle di kòmsi se yon powèm oubyen yon pwezi w ap resite, ou kapab di nou kèk tèks, kèk tèks ke w ekri, oubyen ki nan tiwa w, ke w kapab pataje avèk gran liy de tèks sa yo, ou kapab pataje avèk sitwayen oubyen jèn yo k ap gade emisyon sa a? Bon, li t ap enpòtan pou m ta fè l vre. Men, m p ap fè l pandan ke m sou, m an dirèk sou videyo a. M ap pwofite di tout moun k ap gade videyo a, yo pral viv bagay sa yo. Yo pral viv tout tèks mwen yo. Abòne avèk chanèl sa ki se Yes TV. Y ap jwenn tout bagay sa yo sou yo. Tout mizik nou, tout koumetraj nou, tout sa m fè, e m panse nou pral wè yo. Paske m pa fit ansanm avèk anpil moun, tout sa m fè se pou kont mwen m fè l. Ok. Ya. Donk, e jan nou tande la, ankò yon fwa. Donk, Rasta, mwen menm si, tankou la m nan emisyon an, ke nou pral tèmine, gen yon ti bagay mwen te renmen fè, se jwe ti tato. Gen moun ki renmen jwe mayèl. Gen lòt tou ki renmen jwe, m te ka di, Oslè. Oslè. Gen ki renmen jwe tap, m pa konnen. Pench. Pench. Èske ki jwèt ki te make w? M konn jwe pench anpil. E m p ap ba w manti, m pran anpil baton pou li tou. Rasta, ou te konn fè lago kache? Anpil. Lago kache avèk ti fi? Anpil, anpil dezòd, anpil dezòd. Anpil dezòd. Donk, nou konprann. Donk, si, m pa panse, m panse pa gon moun nan nou menm ki pa konn sa k lago kache. Sa fò l pa t pase timoun menm. E gon lòt bagay yo te konn fè, e nou mete yon ansanm de moun sou yon ban oubyen sou yon chèz, epi yo konn ap fè kach-kach limen. Yo fè kach-kach limen, y ap sere yon ti bagay konsa, men trè souvan, ti bagay la nan men moun nan ki renmen toujou chèf pou l ap sere l. E pa vre se ti devan e ti medam yo, yo konn bezwen manyen pafwa, y ap di kach-kach limen, sere l, sere l, yo di, sere l, sere l, di, e poutan manti, se yon lòt bagay y ap regle. Donk, Rasta, ti moman sa wè make nou. Èske, kounye a nou, pou nou tèmine show a, donk nou pa ale lwen ditou, paske show a, nou kapab di li la, depi gen yon aktivite k ap fèt, nou toujou ap resevwa chak grenn sitwayen nan show a. Èske ou kapab di nou, Rasta, ki mo de la fin e kisa w swete pou jenès la pou l fè e pou l avanse? Èske jenès la sipoze an kolaborasyon avèk granmoun yo? Èske granmoun yo echwe jan rap kreyòl te di la? Oubyen èske se yon maryaj granmoun avèk jèn ki pou pèmèt peyi sa a avanse, peyi nou rele Ayiti, ke Ayiti cheri ke nou renmen anpil la? Bon, e yon maryaj li sipoze ye, granmoun avèk jèn. Granmoun avèk jèn. Paske jan bagay yo vin ye la, tankou Gracia te di bagay yo alanvè. Bagay yo alanvè. Ann di pwoblèm peyi Dayiti, li plis ke yon matematik. Ou konprann? Li plis ke yon matematik. E, ankò yon fwa, pou nou di w, se nou menm nou menm nan, se Yes TV Haïti, se li menm show a fèt, se nou resevwa P-Jack nan show a, yon moun ke ou konn gade sou videyo nou ki genyen sou chanèl la, kèk videyo funny ke nou fè. Donk, trè pwochènman, nou ap kreye des activités feyton pou nou fè, paske nou pa vle lage nenpòt bagay e nou vle travay avèk an kolaborasyon avèk tout moun k ap gade nou, tout moun ki renmen nou e tout moun ki rayi nou tou. E ann pèmèt ke nou avanse kòm jèn. Ou menm ki vle patisipe nan show a, ou mèt kontakte nou, ekri yon kòmantè, fè yon kòmantè, epi kontakte nou, epi w ap patisipe nan show a. Paske nou aktyèlman Koulikou, e Chili. Donk, si w vle, ekri nou yon kòmantè, epi n ap rete an kontak avè w pou nou kapab pèmèt ou patisipe nan show a. Rasta, se te yon plezi pou nou te avè w nan show a, e n ap kontinye travay o pwofi de fan YouTube nou yo. Epi, mwen menm, san oubliye, m swete tout moun ki ap gade videyo sa, e menm moun ki pa gen telefòn, bon, m pa konnen, swa ki pa abòne ansanm avèk chanèl lan, m panse ou menm k ap gade videyo sa, ou pral rele yon zanmi w pou pataje l ansanm avè l, lòt zanmi an li pral pataje l avèk yon lòt zanmi, ki ap rann ke chanèl la li rive pi lwen e ki ap ankouraje nou tou nou plis travay. Men dènye mesaj pa m pote pou nou, m swete nan moman an la a, pou tout moun pran anpil prekosyon koz gen yon viris ki ap pwopaje, ki trè an vòg. An nou pa di Chili, men se dan lemond. toujou sonje.